Toujou bat pou siksè w se siksè lòt moun. Toujou bat lè w gon pòt ki louvri pou pòt sa l kapab louvri pou lòt moun tou. E pa egoyis nan lavi w nan tout sa w ap fè. E pa bliye lè yo envite w yon kote pa janm chèche pran lapawòl san yo pa ba w lapawòl. Toujou tann lè tan pa w rive. Il en est de même nan lavi a. Gen moman nan lavi a, depi se moman pa w li ye, pa gen anyen k ap kapab enpeche w. Gen moman nan lavi a, depi se jou pa w la li ye, pe enpòt obstak ki ta vle kanpe devan w, w ap rive kote Bondye vle w rive a. Nan tout sa n ap fè zanmi m yo, konsèy mwen pou nou, kreye yon mwayen pou nou gen imilite, pou nou gen sajès nan tout sa n ap fè. Nan lavi a, li ekstrèmeman enpòtan. E sa pran tou nou rive kote nou ta sipoze rive nan lavi a. Mwen salye tout moun. Mwen salye tout moun. E non pa m se Jean. Pa bliye nan lavi a, imilite se yon bagay k ap pèmèt nou rive kote ki vrèman lwen. Lè yo envite w, pa pran lapawòl san yo pa ba ou. Sa li ekstrèmeman enpòtan. E ou menm Ayisyen k ap viv nan peyi etranje, pe enpòt peyi li ye an, pa janm kreye yon mwayen pou mache yon fason pou fè moun pale w mal, ou di mwens pou fè moun pale e nasyonalite w lan mal. Paske pafwa gen de moun lè yo nan lari, e pouvi ke moun nan gon sandal, li gon ti kalap, moun nan bliye ke si l nan yon peyi etranje. Alòs m kapab di nou sa, pa bliye, m konnen pafwa lavi an konn pa fasil pou tout moun lè w nan peyi etranje. Pafwa mwayen ekonomik pa m ka pa mwayen ekonomik yon lòt moun. Mwayen ekonomik pa w ka diferan de mwayen ekonomik pa m. Ou konprann? Pafwa w ka touche yon kantite kòb ke mwen menm m p ap touche. Pe enpòt, chak moun gen yon istwa ki diferan. Men sa m kapab di nou zanmi m yo, pa bliye. Nan lavi a gon fason pou konpòte w. Lè w ap soti gon fason pou konpòte w. Kreye yon mwayen pou pa dan devan nan bouch la. Toujou tann moman pa w la rive. E konsa, w ap wè kòman anpil pòt va gen pou louvri pou ou. Pa janm enkyete w si pafwa gen moun k ap pale w mal ou di mwen si pafwa gen moun ki pa renmen sa w ap fè a. Toujou konnen depi w gen konsyans ou pwòp nan sa w ap fè a. Depi sa w ap fè a se yon bagay ki onèt. Fòk gen moun ki pou pale w mal, fòk gen moun ki pa renmen sa w ap fè a. Men sèlman, konfyans, detèminasyon, epi travay. One love, mèsi tout moun.